Zanmi mwen, Bondye beni nou. Se yon plezi pou mwen avèk nou. Yè swa, m fè yon sonj ki te un peu bizarre, hein. San ke m pa antre nan tout detay sonj lan, lè m leve nan maten, m t ap priye pou Bondye montre m sa sonj sa vle di ki te twouble m. Bondye te voye m nan Apokalips chapitre 2, kote le Seigneur ap pale à son église, li di, Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel, ebyen, qui se dit prophétesse, n'est-ce pas, ebyen, séduire mes serviteurs, pou yo kapab tonbe nan imoralite e pou yo kapab manje vyann sakrifye aux idoles. Donk, nan tan de priyè mwen, sa Bondye fè m konprann, se ke Satan, le diable, relache yon valè demon ki la pou yo kraze fanmi, patikilyèman pou yo kraze fanmi moun ki nan ministè, moun ki okipe pou Bondye. Donk, se sa k fè, nan wikenn de Shekina ki pral vin la, nou pral priye patikilyèman pou lafanmi, paske sa se yon atak ki sòti nan twou lanfè, e li ekstrèmman enpòtan pou n gentan priye, pou n fè de prevansyon dan lapriyè, pou fanmi nou kapab pwoteje. Donk, tèm, ebyen, wikenn de Shekina sa a, se Senyè, pare kou a pou mwen. Pare kou a pou mwen. Donk, kèlkeswa kote w ye, donk, vini avèk tout fanmi w, epi mande Bondye pou pare kou a, paske Satan ap ranje kò l pou l pote move kou a anpil moun nan fanmi yo, nan maryaj yo e nan ministè yo. Men nou kwè avèk lapriyè, rien n'est impossible. Donk dimanch, Dieu voulant, n ap tann ou depi 6 è di maten, kote nou gen kilt an fransè, e 8 è nou gen kilt an kreyòl, 11 è an anglè, e la sware, li menm a 6 è di swa, nou pral rantre nan yon priyè de haute tension, yon priyè de haute tension. Ou konnen gen diferan nivo d'elektrisite, hein, gen elektrisite se 120, ou konprann mwen, vòl yo ye, genyen se 240, men genyen se haute tension nan lari. Donk, nan aswè, nan nuit de Shekinah, depi 6 è di swa, nou pral rantre nan yon priyè de haute tension, vrèman la, pou nou kapab kouvri fanmi yo. Donk, pa rate sa. Donk, anba paj la, nou gen yon lyen pou yon blòg. Donk, la, w ap jwenn yon rezime de mesaj ke nou preche dimanch yo. Donk, ou kapab klike sou li. Men pataje videyo sa avèk tout zanmi ke w genyen. Donk, wikenn sa, nou pral di, Senyè, pare kou a pou mwen. Ke Bondye fè l konsa pou ou. Bondye beni w. N ap tann ou wikenn sa. Bondye beni w. Pare kou a pou mwen. Pare kou a pou mwen. Pare kou a pou mwen.